Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye la? Depi sou vwa sa nou gentan konnen se Black. Li pa lòt ke Black. Ti vlog sa li fèt nan Ole. Pou sa ki pa konn Ole, Las Americas, e pou sa ki konnen tou, kite yon like, kite yon kòmantè tou. Konn fò nou ba nou ti vlog la nenpòt kote nou ye, n ap ba ou ti vlog la. Kounya la nou kòmanse vlog la deyò. E pafwa nou kòmanse vlog la anndan. Kounya la se avèk yon lòt kliyan mwen ye kounya la. Sa vle di kliyan yo toujou, kliyan yo toujou renmen lè n ap ba yo ti vlog la. Kounya nou anndan la, kounya kliyan la, kliyan an al nan transfè a. Ok, kliyan an al nan transfè. Epi m pral montre w kliyan. Kounya pran ti transfè dabò e aprè pou l al fè makèt men kliyan. M ap anndan. M ap anndan tande. Kliyan mande m si se sou apèl videyo mwen ye. M pral tann li nan bar la. Vlog la pral kontinye talè, m pral tann li nan bar la. Ouf! Ba m al achte yon dlo, m al achte yon ti dlo pou m bwè avan, epi aprè sa, n ap kontinye vlog la. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou nou, pou nou ka ede chanèl la grandi. Ki se toujou team, lè m di w team, se team Fefe, toujou menm fanatik team Fefe yo, se toujou menm nou menm. Se yo ta vle, se yo mande pou m retire kas la nan tèt mwen, m retire kas la nan tèt mwen. Mwen se Black, se toujou Black Mo, pa lòt ke Black, pa lòt ke Black Mo. Ok, bye. Mwen bay pase ti dlo sa pou mwen, epi apre sa mwen ka retire kas la nan tèt mwen. Mwen retire kas la nan tèt mwen. Bon, kounya la mwen pral depoze kas la. Yo mande pou mwen depoze kas la kote? Mwen depoze kas la yon kote. Sa vle di ke mwen depoze kas la anlè. Mwen retire li nan tèt mwen. Sa vle di pou ou antre nan makèt la, pou pi alèz, menm lè w pa achte yon bwason limèt, yon ti dlo, ou oblije achte yon ti dlo. Sa se kliyan ki nan liy nan. Konprann, ki nan liy nan, ki men li sou kote li la e kliyan. Ou konprann? Kounya la mwen pral fè yon ti chita apre sa lè mwen pral fè ti koze pou mwen tann kliyan. Sa se nan bar la mwen fè yon ti koze nan bar la. Mwen di mwen pa ka bwè alkòl, donk li mèt yon ti dlo. Mwen oblije bwè. Konprann? Sa se nan bar la mwen chita la. Pa gen anpil moun mezanmi. Konprann? Se prèske Ayisyen ki konn chita nan bar la. Ou konnen nan moman sa yo la pa tèlman gen Ayisyen. Konprann? Epi nan lè sa tou, pa genyen Ayisyen. Mèt tout bon mwen se sèl mwen kòm Ayisyen ki chita la nan moman la. Ap tann kliyan. Pa bliye ede nou grandi nan chanèl la. Kite yon kòmantè, kite yon like pou nou. Ou konprann, pou ede nou grandi. Se sèl fason ke nou ka ede team nan grandi. Se Eden Clos Familia. Eden Clos Familia. Se toujou Fedlame Ed. Ok. Ciao, ciao.